Ekip Liverpool la ranpòte 64èm edisyon Carabao Cup la nan peyi Angletè dimanch 25 fevriye a fas avèk ekip Chelsea a pa yon grenn gòl a 0. Inik gòl sa se kapitèn ekip Liverpool la Virgil van Dijk ki enskri gòl sa a la 118èm minit de jeu nan match foutbòl sa pou pèmèt avèk ekip Liverpool la ranpòte premye tit yo pou ane 2024 la. Yon final ki te dewoule nan stad mitik anglè a ki se Wembley, ekip Liverpool la ki rive pran longè ekip Chelsea a. Jurgen Klopp nou konnen ki anonse li ap kite ekip Liverpool la nan fen sezon an. Antrenè alman an ki sou bòn pant avèk ekip Red Devil la deja ranpòte premye tit yo pou ane 2024 la e yo kalifye pou uityèm de final Europa League la kote ke yo pral kwaze le fer fas avèk ekip Sparta Prague la epi yo kalifye pou senkyèm tou FA Cup la nan peyi Langletè mèkredi ki ap vini la, yo pral mezire yo fas avèk ekip Blackburn Rovers la. Ekip Liverpool la avèk Jurgen Klopp pou sezon sa tou se yo ki ap domine klasman Premye Lig la kote ke se yo menm ki an premyè pozisyon. Jurgen Klopp ki genyen posiblite pou l ofri avèk Liverpool yon kwadriple oubyen yon triple avan menm li kite tèt ekip foutbòl sa nan mwa de jwen ki ap vini la. Fas avèk twofe sa yo ranpòte jounen dimanch 25 fevriye a, Liverpool ki ajoute yon dizyèm tit nan palmarès li nan koze Carabao Cup la nan peyi Angletè e vini tou ekip ki pi titre yo pran li nan ane 1981, 82, 1983, 84, 1985, 1995, 2001, 2003, 2012, 2022 et 2024 la la. Abòne avèk nou.